Misye di m l ap voye pou m voye yon voice bay yon dam k ap okipe l laba. Sa vle di patnè a te nan menm kote avè l andeyò, nou te ansanm. Men misye yon moun yo pa janm wè egzistans li. Li di dam nan gon kòb pou l voye pou li. Na, misye di m voye voice sa. E lè m fin voye voice sa, misye di m men sa pou m di, lè m fin voye voice sa, m di Dèdè, m pa konn nan bagay sa. Nou di m non, e pa bagay dwòl piwèt, e bagay. Sa w di nan voice la? Mesaj, misye di m di, Ti Pyè pa mouri. Ti Pyè m pa mouri non. Men m la m ap viv. M la m ap viv men m pa mouri. Fon jan pou n mete m deyò pou n libere m. Yo mete w deyò kijan? Kijan? Fon jan pou yo libere m, m pa mouri. Sa misye te di. Konbyen kòb misye te di l ap ba ou? Misye pa pale m de bagay kòb non. Kounye a, on nèg ta sòti di w, fon jan mete m deyò, m libere m pa mouri, sa se yon bagay moun k ap okipe moun? Tande, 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 gad kesyon w poze a. Ou pa egare, ou pa enbesil. On moun di pou se yon fanmi k ap okipe m pou mete m deyò, m pa mouri, fon jan pou mete m deyò. Èske w konprann? E aprè m kesyone misye, m di. Ou pa vle pale la, frè m. M fè w bagay granmoun devan tout moun kesyone w. Wè sa la, m fè lòk la sou tou pou m ede w. Wi, wi, wi. Ou pa vle pale la? Gen kote fò ou al pale. E sa, e sa, e ben. Antouka, manman cheri, m konprann se manman w bagay yo rèd, bagay la fè w mal. Antanke yon responsab nan zòn nan, sèl sa m ka di w, se moun Kanapevè misye ye tou. Se moun Kanapevè misye ye tou. Nou menm nou lave men nou. N ap tann Leta fè devwa l kòmsadwa. Nou menm nou pa fè l anyen. Men kòm nou gentan kenbe l, ap nou kesyone l, nou entèwoje l, n ap tann swivi an pou n fè. Men m si e sèten, nou menm, nou lave men n nan dosye a. Nou pa fè anyen kont moun nan. Ou dakò manman cheri? Men n pa ka ba ou l. Chèf frè, espesyal, mwen menm. Dezyo, Miskaden k ap vin pran l la. E si Miskaden vin pran l ankò, se menm kote pa. Menm pa pridans, m pa vle kite l ale Miskaden, e sa k fè m rete anba la. Donk, m ap tann se Nòkès, pou fè swivi yo, pou bay misye nan komisarya, fè swivi yo, pou misye pa desann anba pa. Freo, nan ki kontèks, m poze kesyon devan manman w, nan ki kontèks, nan ki okazyon ou te chwazi voye voice bay moun yo, yon moun yo kidnape, ki mouri, yon moun yo kidnape ki mouri, yo bay yon premye tranch kòb deja, kounye a ou vin voye yon voice pou di moun yo ou la, ou poko mouri, ou la, ou vivan, pou yo degaje yo pou voye rès kòb la. Si w gen konsyans pou w ap di pou yo degaje, pou yo voye rès kòb la, ou konn kisa k ap fèt la. Ou konn kijan l ye. Eksplike sa frè m, devan moun sa yo. Misye di m, l ap voye pou m voye yon voice bay yon dam k ap okipe l laba. Sa vle di patnè a te nan menm kote avè l andeyò, nou te ansanm. Men misye yon moun nou pa janm wè egzistans li. Li di dam nan gon kòb pou l voye pou li. Na, misye di m voye voice sa. E lè m fin voye voice sa, misye di m men sa pou m di, lè m fin voye voice sa, m di Dèdè, m pa konn nan bagay sa. Nou di m non, e pa bagay dwòl piwèt, e bagay. Sa w di nan voice la? Mesaj, misye di m di, Ti Pyè pa mouri. Ti Pyè m pa mouri non. Men m la m ap viv. M la m ap viv men m pa mouri. Fon jan pou n mete m deyò pou n libere m. Yo mete w deyò kijan? Kijan? Fon jan pou yo libere m, m pa mouri. Sa misye te di. Konbyen kòb misye te di l ap ba ou? Misye pa pale m de bagay kòb non. Kounye a, on nèg ta sòti di w, fon jan mete m deyò, m libere m pa mouri, sa se yon bagay moun k ap okipe moun? Tande, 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 gad kesyon w poze a. Ou pa egare, ou pa enbesil. On moun di pou se yon fanmi k ap okipe m pou mete m deyò, m pa mouri, fon jan pou mete m deyò. Èske w konprann? E aprè m kesyone misye, m di. Ou pa vle pale la, frè m. M fè w bagay granmoun devan tout moun kesyone w. Wè sa la, m fè lòk la sou tou pou m ede w. Wi, wi, wi. Ou pa vle pale la, gen kote fò ou al pale. E sa, e sa, e ben. Antouka, manman cheri, m konprann se manman w bagay yo rèd, bagay la fè w mal. Antanke yon responsab nan zòn nan, sèl sa m ka di w, se moun Kanapevè misye ye tou. Se moun Kanapevè misye ye tou. Nou menm nou lave men nou. N ap tann Leta fè devwa l kòmsadwa. Nou menm nou ap fè l. Men kòm nou gentan kenbe l, nou kesyone l, nou entèwoje l, n ap tann swivi an pou nou fè. Men m si e sèten, nou menm, nou lave men n nan dosye a. Nou pa fè anyen pou moun. Ou dakò monchè? Men nou pa ka ba ou l. Chèf frè, mwen menm, espesyalman, mwen menm.